Oh, bravo! Gad pa m pete poze m kesyon, m pa menm konn sa m di l. William, pwochen bagay sa ap ba nou pwoblèm, William. Èske, poukisa ou pa kenbe l yo fini, William? Poukisa ou pral travay epi n ap fè l nou kenbe l? Kenbe, kenbe nan kisa? Tèt ou genlè cho. M te di w m te bezwen timoun ansanm avè w, epi si m te bezwen m t ap fè yon lòt kenbe kisa? De twa ti tan n ap pase w gentan ap di m kenbe. Met de twa may sou chèn ou tande. Byen kontan pou ou William. Ou pa bezwen timoun ansanm avè m. Sa vle di ou fout ap koupe m byen kontan. Antouka, pa m deranje m jere sa pou kò m tande. Pa bliye w joukou jodi a. Sa vle di, an pou w chita ansanm avè m pou nou pran yon desizyon, se vekse w ap vekse m, se. Ebyen oke William. Bondye. Bon ou menm manman Vanessa kisa wap regle menm? Vanessa ou fin banm yon nouvèl ou pa janm dim anyen sak pase hein kòman sak pase èske ou bezwen kòb pou al lopital pou al fè tès bagay sa yo Vanessa hein fò kòmanse trètman yo bonè Vanessa janm bezwen yon timoun la te mèt yon tifi oubyen yon ti gason. Oh ou fou ou bezwen timoun kiyès ou wèm sanble moun ki ka vin fè timoun granm maten sa la. M jèn fi m ye, m poko menm fin pran plezi menm kounye a w ap pale m de ou bezwen timoun. Chache kote w grate tande, chache kote w grate, sa m te di w la w mèt bliye l, byento sa ap rezoud. Vanessa, Vanessa ou pa ta fè m sa non Vanessa. Vanessa ou pa ta fè m sa non Vanessa, ou konnen, ou konnen ou pat gen yon gran pwojè ou te bezwen fè Vanessa, ou pa ta kite m ale lwen konsa Vanessa. Sa vle di ou chita la se kòb mwen w ap manje Vanessa pandan se tan menm ou konnen m gen pwojè Vanessa. Vanessa ou pa ta fè m sa. Ou genlè bliye. On timoun mwen ye wi, men koute, fè respè w tande kounye a la m pral nan bay lèt, m pral nan sesi, lè m bezwen sòti m pap ka sòti. E chache yon lòt moun tande, chache yon lòt moun, mwen p ap rezoud sa. Antouka, Vanessa, mèsi. M pa ka di m regrèt m te kwaze w, men mèsi m swete w chanje tande Vanessa, m swete w chanje. Hey, bon sa m pran ti grann mwen la se sa m wè ti grann mwen la menm gentan m pran m pran nenpòt 6 konprime wè m mache. Ou konnen ki sa m vle di grann mwen la? Hein? E moun sa yo, fanmi sa yo deja, m pa bay deja, moun pa vin kritike m. Mwen oblije chèche yon lòt bagay wi. Anvan l twò ta, m oblije chèche lòt bagay m kwè toujou. Bon jèn gason sa li menm li di li pa bezwen m. Sa m pral fè? Mezanmi Roger mwen ti jan enkyè wi, m tèlman enkyè pou Tamara, paske Roger ou konnen se granmoun mwen ye mwen menm. Mwen wè Tamara, Tamara banm kèk sin, byen ke m pa fin twò si non men m si ke Tamara genlè ansent, Tamara pa vle mete nou okouran de bagay sa. Pa di gwosè bagay sa ti Tamara, grave. Bon ti Tamara menm menaj pa ti Tamara genyen, ti Tamara menm pale li paka pale fò non. Vwa kounya poul ta nan gen mennaj pou pa ta konnen sil gen mennaj. M pa kwè, pito pito e swiv toujou, m pa kwè. Bon ti Tamara m lan wi.